Ki sektè aktivite ki resevwa plis kredi nan ekonomi an? Sektè ki vini anvan se komès, ki resevwa 36,7 pousan tout kredi ki bay nan sistèm bankè a. Apre sa, ou jwenn sektè endistri manifakti, 19,2 pousan. Apre ou gen sektè imobilye pou kay moun rete avèk pou kay biznis, ki se 17,5 pousan. Sa ki dènye nèt, se agrikilti ki resevwa sèlman 1 pousan nan kredi bank yo bay nan ekonomi an. Ki depatman nan peyi a ki resevwa plis kredi labank? San okenn sipriz, 70 pousan kredi labank se nan depatman Lwès li bay. An dezyèm, se depatman Nò ki resevwa 8 pousan kredi labank peyi a. E an twazyèm pozisyon, se Latibonit li menm ki jwenn 6 pousan tout kredi ki bay nan ekonomi an. Pou tout lòt depatman yo, youn pa rive depase 3 pousan pou kont pa yo. Fòk nou di, repatisyon kredi a reflete lokalizasyon sikisal bank yo. Anfèt, 67 pousan sikisal bank ki nan peyi a lokalize nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens. Epitou, chif yo di tou, pami tout lajan ki depoze nan bank yo atravè peyi a, 79 pousan depo yo kolekte nan zòn metwopolitèn nan, epi tout rès la kolekte nan peyi a, asavwa 21 pousan pou tout rès peyi a. Ant gason ak fanm, kiyès ki jwenn plis kredi? Selon nòt kredi BRH la, ke n ap pale de li a, nan prè an goud, gason benefisye 66 pousan total prè a e fanm yo jwenn sèlman 34 pousan. Pou prè ki bay an dola ameriken, eka a pi gran toujou, gason yo jwenn 79,30 pousan total la e fanm yo jwenn 20,70 pousan prè yo. Gwo eka sa a ant fanm ak gason reflete sou yon bò diferans revni epi tou pousantaj moun k ap travay antre 2 sèks yo, epi yon lòt bò, fanm yo pa gen ase aksè pou yo jwenn bon enstriman finansye ak tout resous pwodiktif.